Atansyon, atansyon pou tout moun ki gen pwoblèm avèk I-94 nou. Mesaj sa li pou nou, l ap ka ede nou rezoud pwoblèm nou. Non pa m se Marjorie. Mwen pa yon avoka, mwen pa ban nou legal advice, mwen se yon moun ki renmen pataje enfòmasyon avè nou pou nou ka rete enfòme. Mwen se yon form filer, mwen ede moun fil fòm. Si nou swiv mwen, nou konnen ke mwen gen yon kouzen mwen ki te rantre jiyè 2024. Li te afekte tou pandan ke tout revokasyon t ap pale de moun Biden yo. I-94 li an, yo te vire li pou l te ekspire 24 avril 2025 lan. Nou konnen CHNV, litigation pou CHNV kontinye. Pou mwen te ka ede rezoud pwoblèm misye, sa mwen te fè, mwen te monte sou I-94 sit yo an, epi mwen te ale anba Contacts. Apre mwen peze Contact, mwen te jwenn screenshot sa, ok, ki mande m pou mwen fil fòm nan. M te fil fòm nan, mwen te chwazi topic mwen, ki se I-94 Travel Compliance, epi apre mwen te klike sou sa ki rele CHNV I-94 Assistant. M mete email mwen, bon, pa email pa l, m te mete pa m paske mwen ki t ap fè demann nan pou li. Epi mwen te, nan deskripsyon an, mwen te ekri yon mesaj. Mwen di nan mesaj lan ke mwen gen difikilte, anplwaye yo ap deny mwen travay, paske yo di ke I-94 mwen ekspire, epi travay mwen mande m pou mwen konekte avèk I-94, pou yo ka rezoud sa anvan ke pou mwen ka jwenn travay. So mwen pale pou li. Epi answit, ou wè kote ki make upload file. Upload file, mwen te pran yon screenshot litigation CHNV update lan ki di gen yon stay sou pwogram nan. M fè yon screenshot, m vin kreye yon PDF avèk EAD, EAD ki se kat travay lan, m mete toulede ansanm, mwen atache li, mwen upload li. Apre sa, mwen peze next. So, lè m rive nan next, li ban mwen yon fòm kankou sa ki la, pou mwen ranpli premye non li, last name ni, dat de nesans, nimewo paspò, ki kote birth country li, city li, birth state li, whatever. Epi I-94 li enpòtan pou nou konnen. Si ke nou pa konnen nimewo I-94 nou, nou gen dwa aplike pou yon resaman sa ki gen dat ki pa bon an ladan l lan. Epi docket number ke w ap itilize se nimewo paspò w, epi l ap ba ou I-94. Se konsa m te vin arive jwenn rezilta sa a, ki montre ke kounya la I-94 li update dat ekspirasyon l, ke estati li ap fini premye jiyè 2026. Se konsa mwen te vin jwenn rezilta kijan pou m te fikse I-94. Ou ka fè l, fè l. Ou pa ka fè l, ou ta bezwen èd, ou pa bezwen enkyete w pou yon ti frè, m ap ka ede w, 718 749 76. Se konsa mwen te arive chanje, jwenn chanjman pou I-94 li. Nou menm ki CBP One, nou ka fè l tou. Epi tout moun Biden yo, se konsa pou nou eseye ranje I-94 nou. Bye for now. Se te Moj de Moj.